toujou ap mete de lide. Oh! Ap kite krèm mayi sa pase, ap ma di nou sa m ap di nou an. Sak pase YouTube, se zanmi w Taby ki tounen jodi avèk yon nouvo videyo pou ou. Jodi a mwen pote yon videyo kote mwen pral di w kisa ou ka fè lakay ou pandan konfinman sa, pandan karantèn nan. Mwen pral ba w lis 35 bagay ke w ka fè pandan ou raz lakay ou pandan karantèn sa. So, mwen vle pran yon tan espesyal pou mwen remèsye chak grenn abone yo paske jodi a nou rive a 4000 abone. Sa vrèman fè m plezi. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit. And si nou tande bri, se paske m ap anrejistre videyo sa prèske bò lari. So, sa tande kèk bri, you know, Ayiti nou ye, just relax, ok? E pa fòt mwen. San anpil pale, an nou kòmanse videyo a kounya. Premye bagay pou nou fè pandan nou nan konfinman sa, kòmanse yon chèn YouTube. Yes, kòmanse yon chèn YouTube. Si w te di si lontan, w te konn di, oh, m ta renmen kòmanse yon chèn YouTube, men m okipe, m pa gen tan, inivèsite a, lekòl lan, moman sa se moman menm pou kòmanse chèn YouTube lan. E si deja ou se yon YouTuber, mete plis consistency nan chèn ou an, poste trè souvan. E nou ka wè mwen fè anpil efò pandan semèn sa paske mwen poste anpil, ok? Thank you. Dezyèm bagay ou ka fè pandan konfinman sa se rekonekte ansanm avèk ansyen zanmi ou, kòmsi zanmi ou gen lontan lontan, zanmi danfans, rekonekte ansanm avèk yo, eseye pale ansanm avèk yo. Twazyèm bagay pou fè pandan konfinman sa, se kòmanse yon business. Yes. And pa pèdi tan sèlman sou rezo sosyo, like, ou ka chill sou rezo sosyo, but start a business, kòmanse yon business. Pandan karantèn sa, pandan konfinman sa, mwen kòmanse, mwen menm avèk sè m nan nou kòmanse yon business. Se pa, lè m pale de business, se pa oblije gwo, gwo bagay, ok? Like, peu importe sa w fè a, depi se marketing, peu importe sa l ye a, se business. So, ou ka kòmanse vann gloss. Si Ayiti te yon peyi ki pèmèt jèn yo fè, ou te ka fè gloss apati de pwòp engredyan w, ou ka achte gloss revann, ou ka achte alonj revann, whatever sa l ye a, depi se business li ye l ap rantre kòb, fè li pandan moman konfinman sa. Katriyèm bagay se kenbe ansanm avèk travay lekòl ou. Peu importe ki lekòl, si se lekòl klasik, lekòl inivèsitè, pou kenbe. Ou ka di, pwofesè a te fè tèl sesi, m pa t konprann li, sa se moman pou eseye konprann li pou kò w. Senkyèm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se aprann fè manje, fè yon resèt. Gen fi ki pa konn fè manje, sa se yon moman ideyal pou aprann fè manje. M pa konn poukisa w ap ri a, men ok. Sizyèm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se kreye yon routine pou soin de visage, soin de la peau, epi fè makiyaj. Ou ka aprann fè makiyaj, ou ka kreye yon routine pou po, pou ka gen bèl po. Tcheke sa ki bon, sa ki ale ansanm avèk po. Setyèm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se netwaye chanm ou. Gason ou fi, netwaye chanm ou. Sitou pou gason yo. Netwaye chanm ou, pwòpte l, whatever bon te sanm, fè l, ok? Uityèm bagay se pase tan avèk fanmi ou, lakay ou. Òganize des séances de famille. Eseye mete kèk mise en point, ok, avèk fanmi ou. Mete kèk mise au point avèk fanmi ou, ok? Nevyèm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se netwaye kay ou. Non sèlman pa, ou netwaye chanm ou, men ou dwe netwaye kay la, ok? Fè yon bagay. Dizyèm bagay ou ka fè, se chita deyò epi pale avèk vwazen w yo, eseye konnen yo, konprann? Onzyèm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, si w se yon moun ki toujou ap mete de lide, oh! Kite krèm mayi sa pase, ap ma di nou sa m ap di nou an. Be positive, soyez positif. Jan gen de moun yo toujou gen ide negatif, yo gen negative vibe lakay yo, eseye be positive, eseye être positif, pozitif. Gade de trucs inspirants, chèche konnen kèk bagay, ok, ki ka ede w be positive. Douzyèm bagay ou ka fè lakay ou pandan konfinman sa, se redekore chanm ou. Ou ka netwaye chanm ou, but redekore li, chanje dra, chanje dra, chanje fason rad ou yo te konn kwoke, soulye ou yo. Trèzyèm bagay ou ka fè lakay ou pandan konfinman sa, se jwenn yon nouvo sistèm mode de vie, yon new lifestyle. Si w se yon moun ki renmen trennen avèk nenpòt ki, nenpòt ki, trennen avèk kokorat, chanje mode de vie sa, ou konprann? You know, like, it's not cute. Chèche yon lòt mode de vie, like a new lifestyle, ok? Period. 14èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se eseye fè yon perik. Medam ki toujou vle mete perik yo, men yo di sa yo pa gen kòb, eseye fè yon perik. M gon videyo konsa sou chanèl la, menm kan li pa fin acheve, men ou ka swiv li detan. Eseye fè yon perik, eseye fè yon bagay, ok? 15èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se dekouvri nouvo mizik, nouvo chanèl YouTube. Like, toujou ap tande menm mizik yo, eseye dekouvri lòt atis, lòt jan de mizik, epi al abone avèk kèk chanèl YouTube, ok? Chèche konn kèk bagay sou YouTube lan. L ap vrèman itil ou, p ap sèlman pase tan sou Instagram, WhatsApp, Twitter, TikTok, whatever li ye a. Just dekouvri nouvo bagay, ok? 16èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se ekri moun ou pèdi kontak ansanm avèk yo. Jan gen de moun nou te konn pale lontan, m pa di pou nou al fè zanmi avèk yon moun nou te deja ekri non, men yon moun nou te konn pale lontan avèk li, but, you know, gen kèk ti trik ki pase leje malantandi, ou ta renmen rekonsilye, you know, sa se yon bon moman pou fè sa, ok? M oblije mawozo. Ok, 17èm bagay ou ka fè nan lakay ou pandan konfinman sa, se jwe kat. Jwe kat, marèl, sote kòd. Ou konnen tradisyon sa yo fin disparèt, nou ka revini ansanm avèk yo, jwe kat, jwe domino, jwèt kay. Ok? 18èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se monte bisiklèt. Si w pa konn monte bisiklèt, aprann monte bisiklèt. Tou dènyèman m te fè sa. M konn monte bisiklèt, men tou dènyèman m te monte bisiklèt, ok? So, monte bisiklèt, li vrèman fun, li vrèman amizan. Ou konprann? Relax yourself, detann ou. 19èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se abone a Tabby Honey. Abone a chanèl la, ok? Sa w ap tann? So far, ou poko abone a chèn YouTube lan, sa w ap tann? Serye? 19èm, 20èm bagay. 20èm bagay ou dwe fè pandan konfinman sa, byen sûr ke wi, honey, boo, period, boo. Se lave men nou. Pote savon, pote likid. Lave men nou. Lave men nou, tout mezi de prekosyon epi stay safe. 21èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se aprann fè kachnen. Ok? Sa se yon bagay ki vrèman fasil. Mwen tout ti jèn ap eseye fè li, m panse li trè fasil. M poko konn kòman yo fè l non, men ou ka eseye fè sa pandan konfinman, jis pou, you know, like, pou pase yon vi ki raz non. Pou pa si raz ke sa. 22èm bagay ou ka fè pandan konfinman an, se jwenn yon bèt de konpay. Yon chen oswa yon chat. So, yè, avan yè, mwen fenk gen yon chat la. Li rele Mazi. Mwen achte l pou m montre nou. Wait. Oh no, hell no, stop. Ok, sa se Mazi, timoun. Li stupid. Stupid ass bitch. Li stupid. Li renmen, wè, li gentan met grif li deyò. Mazi, say hi to my YouTube channel. Hi. Meow. This is my mommy. Sa se pa ti sè m nan. Li dou. Li rele Kissy. See? I love cats. 23èm bagay ou dwe fè nan konfinman sa, se keseswa bèt ou genyen an, ke w te genyen l avan oswa ke w pral genyen li, ba l atansyon, ok? Bèt yo tankou human yo ye, yo tankou imen, so ba yo atansyon, you know, ba yo love, yo renmen sa, menm kan yo pa montre w sa tankou chat yo, yo vrèman, vrèman engra, yo vrèman egoyis, ok? Men, yo renmen w, ok? Ba yo atansyon, ba yo love lan. 24èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se aprann fè yon kout peny, aprann fè yon hairstyle, aprann trese cheve, si w pa konn penyen alonj, aprann fè sa, ou konprann? Like, gon bagay ke mwen renmen di tèt mwen anpil, qui tente rien n'a rien. Tout bagay nan lavi a se eseye, try, try again and again, jiskaske w reyisi, ok? 25èm bagay pou fè pandan konfinman sa, si yon moun ou pa renmen bwè dlo, bwè dlo. Bwè dlo. Ou konprann? Bwè dlo. Dlo enpòtan. Li vrèman enpòtan, li clean face, li netwaye vizaj ou de bouton, pwen nwa, tout sa. Epi li netwaye san w. Bwè dlo, ok? Epi tou, pa chale sa, bwè dlo! Oh, mezanmi. 26èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se manje, manje, manje. M konnen. avè li la, paske konfinman sa fè tout moun grangou, tout moun grangou. Donk, grangou pase sa m pa konnen. Sa manje w manje w manje w manje w manje, manje, ok? E senkyèm bagay ou ka fè pandan konfinman sa, se li yon liv. Ou konprann? Moun ki pa renmen li yo, li yon liv. M konnen gen moun la ki pral li woman, pa kè, ki tip de liv, men li kanmenm, ok? Li yon liv. 28èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa se fè zong ou. M te fè zong mwen, but you know kòman fi ye. Ou sòti fè zong ou. Ou pa oblije mete fo zong oswa fè akrilik. Depi ou pentire zong ou, like paint your nails, ou mete kitèks nan zong ou, and fè zong cute, ok? Fè zong cute. 29èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa se li labib ou. Li bib ou, ok? Li bib ou, m konn pawòl lan, 'cause sa se yon bagay mwen sot mwen fè. Pandan konfinman sa mwen fè. Pa fè l anpil non, but mwen fè l, ok? So m vrèman kontan, se te goal mwen sa pou m te achieve, pou m te reyisi, and mwen li labib mwen, ok? Mwen li bib mwen. 30èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa se gad seri, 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 TV series, pe enpòt ki sa l ye an, ou ka gad Netflix, m pa gad Netflix. Ou ka pran seri nan men yon moun. Gon seri m ap gade pou le moman la, li trè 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 waw, m renmen l anpil. Bon, sa ka rive chak moun gen gou yo, but mwen m renmen seri ki an rapò ansanm avèk pouvwa, don espirityèl, demon, anj, tout e bagay sa ki enterese m, ok? Bagay womantik, se pa mwen. So, li rele Supernatural, Supernatural, se yon seri ki monte Etazini, ki pale de apokalips lan, apokalips lan avèk bagay ke nou inyore nan mond sa. Ou konprann? Pa gen anyen ki mit vrèman. Tout sa y ap di yo, y ap di yo e mit yo ye, non, non, non. Il n'y a pas de mythe, il n'y a que des exagérations, ok? 31èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa se enstale TikTok. TikTok. TikTok la, TikTok la, TikTok la. Ak nouvo tandans mwen wè tout moun ap fè TikTok, ok? Ou ka enstale li, eseye konprann li. Si w pa konprann li, gade videyo sou li sou YouTube. Enstale Snapchat tou, mwen, but TikTok, eseye enstale l, w ap renmen l, ok? 32èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa se netwaye kapasite telefòn ou, tout foto ou pa bezwen yo, ou konprann, fè yon netwayaj, ok? 32èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa se aprann twerk. Ok, gen moun ki di konsa, oh, yo pa konn twerk, aprann twerk. Lè w ap twerk, gade w nan miwò, ok? 33èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa se pran swen kò w, ijyèn, like, kò w, tout kò w. Titties, ou renmen swe, konn kisa k bon pou ou, pran swen kò w, itilize des trucs naturels, an menm tan tou achte bon ti bagay ki santi bon, gen Dove, gen Suave, menm kan yo gen aluminium, men aprann konnen epi pran swen, pran swen chat la tou, ok? 'Cause li pa bèl ditou, li pa bèl ditou pou w bèl konsa, epi pou anba sa, non, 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 honey, non, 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 pandan konfinman sa, pran swen chat la. 34èm bagay ou ka fè pandan konfinman sa se fè yoga oswa workout. Yoga, nou, byen si nou konn sa k yoga. Workout, nou ka fè l lakay nou, nou pa oblije sòti, ou konprann? Ou ka fè ti kouri anndan, fè ti spò anndan, ou konprann? Ou ka gen yon fitness, ok? A body popping. 35èm bagay pou fini nou ka fè pandan konfinman sa se aprann kondwi yon machin. Sa k sot pase a la? Aprann kondwi yon machin. Ka di konsa, oh, bon se konfinman, kote machin oto-lekòl? Malgre pa gen tout bagay ki ouvè, wi, epi n ap viv an Ayiti, gen Ayisyen yo pa tande. Sa ka rive, gen kote moun nan dakò pou l aprann ou pou yon ti kal kòb. Oswa tou, si w pa vle al nan oto-lekòl, ou ka fè yon zanmi w, li gen yon machin, fè l aprann ou kondwi, ok? E la m ap mete fen a videyo a. Mèsi paske ou pran tan w pou gade videyo sa. Mèsi paske ou pral like, mèsi paske ou pral kite yon kòmantè. E mèsi a ou menm ki pral pataje l ak fanmi w, avèk zanmi w. Gen moun ki ka santi yo raz, pa konn sa pou fè, pataje l. Di sa se yon videyo ideyal pou yo, ok? So, m renmen nou anpil. Bye. Peace. Love you. Ciao!